Oh, pa ki bagay sa. Ban m kòk mwen, papa. Mesye, oh, mesye. Ban m kòk mwen menm. An gen la. Mesye, oh, mesye, nou pa sipoze goumen, mesye, oh. Kalme n, mesye, kalme n, mesye, kalme n. Pase m avan la menm. Sa tèlman domine m nan menm, tèt fè mal li ban mwen papa. Sa l ye la menm? Ah! M al yon ti wobo papa. Pa menm konnen si se konsa bagay yo te pral pase mwen. Kolòn nan di ben 3500 goud nan ti wobo a menn. M di oh! M te gon mal kabrit pou m achte papa, bagay yo tou bèl nan menm. M rive devan ti wobo konpè. Oh, ou konn jwe ti wobo tou? Oh! Konnen w pa konnen konpè. Monchè, m kòmanse jwe bòde. M kòmanse ap jwe, m kontan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pou jan ti wobo fè m vann tè. Oh! Ey, aprè konpè, ou pa ko janm konn anyen. Manman m mouri konpè, m devan ti wobo a. M pa konn anyen, e ri m ap ri wi. Bon. M tonbe ri menn. Aprè la, m al jwe ti wobo, yo ban m lajan pou m manje, ti wobo m jwe avè l. Ah ah. Lè m fin pèdi. Tande byen peyi an. Ou pa M ka mache mal lakay m. Tèlman m grangou. Ti wobo, ti wobo yon lekòl li ye pou mwen wi menm. Bon. Ti wobo se yon legliz li ye mwen. E mwen k pastè ladan l. Mwen k ap dirije wi. Mwen tafya sa bon wi. Ah, ki bon sòti menn. Tafya ba a de wi. Mesye. Gen la. Poze. Ale poze. Ah, m pa twò konn mesye. Pako monchè, ou pa ka boule limyè wouj konsa menn. Sanble patnè a menn ki dwe m nan. Se pa ou menm. Wap boule limyè wouj. Chita monchè. Mesye, m pa fè twòp tan non. M vrèman prese. Tan m pa wè w menn. Jòk ou menn. Ki mirak misye pase nan wout sa a? Ah, sa se kleren mesye. Misye pa konn si n te la non, ki fè l pase. Misye pa janm pase wout, pa pran wout dwèt chimen non, konpè, wout kwochi misye tou pran wi. Ah, ti mesye pa m pa janm wè ah. Ah, monchè, ou m pa janm wè monchè menn. Ak ki menn. Ah, yo, m te byen bezwen w la papa. Kòman sa, kòman sa? Gwòg nou. Ah. Bon manti la papa. Ah, se pa lè kliyan kwa. Gade pawòl kliyan misye ap pale ba moun. Bon m byen di w menn. Wè gwòg mwen fini la. M pa gen kòb menn. Kòb mwen nan men w lan. W ap pran fason pou m vin ak yon ti kleren. Sa pa nan w ou menm pou gade pa ou menn. Oh. Sa betize a figi m menn. Ou pa fè m sa papa, ou dwe m depi lontan menn. E non depi ou dwe m wi baz. M pa janm wè w menn, m pa janm wè w kote m pase. Ou janm pase nan wout bò lakay mwen. Bon, ou pase la, e paske w konnen la, ou p ap jwenn nou la. Ah, ou pa ta blaze m kwa, ou ban m Pa fè m sa papa, monchè w ap degaje w ban m kleren an papa. Sitou papa, gwòg mwen fini la. Bon, bon gwòg m ap bwè la, m nan yon lòt gwòg tankou l la, l te piti. Bon papa. Enben, fè sa w fè a non menn, paske bagay yo epi dan nan menm la papa, jere sa mwen non menn. An bal jere pou ou a menn. Si w te ka fè nou jwenn yon gwòg ki pi bon ke li. Wi, l t ap enpòtan papa. Li te tèlman vrèman itil mwen la menn. Èske n serye mesye? Serye a pa. E non, e pou dwe m wi menn. Bon, m al tcheke l pou nou non. Ah, boutèy nan men w lan pi gwo menn, ba misye l non menn. Ah, mèt ba misye boutèy sa. M gen avè l non. M gen ale. M mèt tann m ap vini talè konsa. Enben oke. Ale wi papa. Fè rapid kolòn. M ap vini. Enben oke, oke kolòn. Yo. Ha. Si misye ta vin ak gwòg sa menn. M ap swiv mwen. Waw, monchè l t ap enpòtan wi menn. Jan n swaf gwòg sa la papa. Bon, men non. Pa jodi a la misye dwe m kòb sa non menn. 1 an wi. Pa 2 jou non baz. Misye w ap gade yon nèg ki dwe di anpil jodi a la wi. Di m la. Hey. Bon, misye dwe papa m. Lajan yon bèf. Yon 20 dola l bay li wi. Jiskaprezan la l gen rès kòb. Tande byen peyi a. Y ap ka papa m kòb la wi. Monchè. Ey, baz, ban m ba w esplikasyon de misye. Moun misye dwe. Hey, ou di papa w jwenn kòb sa? M ap swiv. Monchè, si misye vin ak kòb sa papa, ou mèt eskwat ou, papa w jwenn kòb la yon lè. E pa anyen non, e pa anyen y ap regle pou moun, anyen. Vale kleren sèlman. M ap bay yon leson jodi a, l p ap janm fè sa ankò. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa pou 100 goud. Tande byen wi peyi an. Pa pou 100 goud toujou. Bann sanzave, chita la nan katye a, vale kleren, jwe ti pou bon seri pa pèdi pou moun ankò. Pa pou 100 goud toujou. Gwòg bon mesye. Gwòg sa vrèman bon wi. Gwòg badè. Chak lè m bwè gwòg sa m santi m lòt jan. Pèp ayisyen nou pral kriye. E 10 m jwe mwen menm. An pa mwen. E mwen k genyen, e 10 k sòti, ou pa wè m kase kou. mwen genyen, papa. Ou pa manyen. Bon kòb. Kòb se lavi. Genyen, mesye. Ti wobo. Toufe l ap detoufe. Yo! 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 Kisa? M nan bagay la pou nou, ti mesye. Mwen, kisa w menm? M gade men misye, misye ap di l pa. Men bagay la, zanmi. Lò patnè wonm nan, men. Gade pou wè. Yo, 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 yo. Misye vini. Dejwe nèt. Ah. Kòman mal yo fè nèg yo? Kòman m dejwe a, men? Men bagay w ap, men bagay la, men. Bro, mwen klere, w di m sou, men. Tintin. Mesye. Oh, m fè machin nan mete pou 10 dola sou li pou nou anplis, mesye. Pa mwen, nou renmen, nou renmen ti ba. Wi, bon moun mwen, oh. Misye vin ak kleren vre, mesye. Pou janm te sòf kleren an la. Wi. Ay. Jesus! Bagay la moun dwe moun, mesye. Bon gwòg li ye, wi. Goute non, men. Menm ko goute l, ou di l bon. Oh, ba, mwen ak gwòg mwen. Adè li ye, wi. Goute mwen, oh. Adè zòti. Pa adè, oh. Apre sa, mwen. Pa plis ke pa adè. Men gwòg, tande. Sa ki le gwòg. Wi, wi. Bon gwòg. Antre nan venn nou. Gwòg sa. Pral bwè. E gwòg m al lakay mwen. Oh! Gwòg sa twò bon. Fè m bay sa, papa. Oh, gwòg li ye. Men, nèg la dwe m depi fè 1 an wi, men. Misye dwe m kòb sa, men. Pou m resi achte yon ti gwòg mwen ak kòb la, men, pou vin di ou pral lakay ou avè l, papa. Ban m gwòg mwen, papa. Ban m gwòg mwen, papa. Ban m gwòg mwen, men. Oh, sa ki la? Ban m gwòg mwen, men. Sa k ap pase w la? Ah! Pèp ayisyen, nou pral kriye. Boutèy la e mwen li ye. E pou mwen gwòg la ye wi men. Nèg la dwe m depi kilè men kounya nèg la. Vin bay sa papa. Oh, pa ki bagay sa. Ban m gwòg mwen papa. Mesye, oh, mesye. Ban m gwòg mwen men. An la. Mesye, oh, mesye, m pa sipoze goumen mesye, oh. Kalme n mesye, kalme n mesye, kalme n. Ni maten ni ban m dlo pou m bwè sèlman, m a ban nou ti mesye. Oh.